Alo, bonswa tout moun an jeneral, mwen rele Daphné, mwen di nou tout mèsi deja ki deja achte tikè. Mwen pase la pou m di nou tout ke m ap fè yon business workshop le 4 mai 2019 à partir de 5 h 30 jusqu'à 9 h du soir nan Maplewood, New Jersey. Mezanmi, klike nan link ki sou tèt videyo a pou kapab achte tikè pa w. So, 10 premye moun ki achte tikè yo gen yon kado ke y ap resevwa. Pa bliye ke tikè yo nan sèl kòmanse depi yè, y ap fini le 13 nan sèl kote yo ye a, se sèlman 20 dola. À partir de 13 avril, tikè a ap monte. Si ou se yon moun ki bezwen, ki se yon entrepreneur oubyen entrepreneur, femme d'affaires oubyen homme d'affaires, ou gen machandiz ou ta renmen vann tou nan workshop lan, so pa ezite rele nou nan 267 332 72 05. So, m ap tann nou tout alawonnbadè le 4 me 2019 nan lakou Maplewood, New Jersey, nan 5 è 30 nan aprèmidi pou rive jiska 9 è. M konte sou prezans ou, mèsi pou sipò w, mwen apresye nou tout. Anvan m ale, m di nou tout mèsi anpil ki sipòte mwen depi 2014 jiska 2019 sou Facebook, mwen vrèman vrèman apresye nou. Mèsi pou lanmou ke nou montre m, mèsi pou mesaj ke nou voye pou mwen, mwen apresye sa. M ap tann nou tout le 4 me 2019 nan Maplewood, New Jersey. Mwa! Ciao!